Kòman nou ye? Non pa m se Ismaël Chéry. N ap gade Tuto Haiti. Jodi an, nou pral fè yon tutoriel ki vrèman enteresan, ki pral montre nou kijan nou ka retire arrière-plan yon imaj. Fò m di nou ke pou tutoriel sa, nou pral itilize CorelDRAW X7. M ap mete lyen yon vèsyon devalyasyon pou nou nan deskripsyon videyo sa, kote ke nou ka itilize yon vèsyon devalyasyon de pwogram sa pou nou reyalize tutoriel sa. Ebyen, sa se nan meni prensipal CorelDRAW X7 la ke nou ye. N ap chwazi yon nouvo dokiman. Nou kreye yon nouvo dokiman. N ap just rele l imaj san arrière-plan. Ok. Pou tutoriel nou an, nou pral itilize yon imaj. Bon, m te vle pran imaj de Saoudji Bertin. N ap itilize yon imaj Saoudji Bertin, ok. Yon fyète nasyonal. N ap drage imaj nou an. N ap mete l anndan CorelDRAW X7 lan. Donk, pratikman se imaj nou an ki la a. E ke nou pral retire arrière-plan an. Fò m di nou ke mwens yon imaj gen de detay nan arrière-plan an, se pi fasil ou kapab retire arrière-plan an. Si l gen plis detay, sa ap pran plis tan. Donk, nou chwazi yon imaj ki gen mwens detay, de manyè aske nou ka ale pi vit, ke ou ka wè konsèp lan, e ke ou menm ou ka al fè l, refè l, itilize de imaj ke ou vle, e de manyè aske ou reyèlman reyalize tutoriel sa. Donk, pou nou edite imaj sa, nou seleksyone l, epi nou fè Edit Bitmap. Ok. Otomatikman gen yon lòt aplikasyon ki ap lanse ki se Photo Paint, Corel Photo Paint, yon lòt aplikasyon de retouch d'imaj ke CorelDRAW, ke Corel li menm li fè. Donk, se atravè imaj sa ke nou pral ka retire arrière-plan de bèl, se atravè lojisyèl sa ke nou pral kapab retire arrière-plan de bèl imaj Saoudji Bertin sa ke n ap gade la. Ok, Photo Paint parèt, li ouvri. Nou nan espas de travay Photo Paint lan. Osito ke nou fini retire arrière-plan, nou fè save, l ap otomatikman save sou CorelDRAW, n ap ka wè rezilta yo nan CorelDRAW. Ebyen, pou nou retire arrière-plan imaj sa, nou pral just aplike sa yo rele sou li yon mask. Mask sa, li pral defini ki pati nan imaj lan ke nou vle parèt e ki pati nan imaj lan ke nou pa vle parèt. Ebyen, nou prale nan outil de maskaj yo ki la. Otomatikman ke m klike sou yon outil de maskaj, nou wè ke barre de propriété a li chanje. Dizon ke kisa ki vin genyen, nou vin gen yon lòt meni, kote ke nou genyen plis, mwens. Plis, sa vle di ke nou ap ajoute, mwens, sa vle di ke nou ap retire. N ap klike sou mwens, paske se retire ke nou vle retire. Ebyen, kòm outil de maskaj, n ap itilize outil majik lan, ok? Nou klike sou mwens, epi tou, m klike. Otomatikman, m klike, kote m klike yo, yo efase. E piske pa gen anpil nuans nan arrière-plan an, nou wè ke travay lan li fèt vit. Donk, nou ap fè save, epi nou pral nan CorelDRAW pou nou wè rezilta. Ok. Otomatikman, arrière-plan nou ale. Men nou ka wè ke gen yon seri de enpèfeksyon ki rete la. Ok, nou pral bat pou nou rezoud sa byen rapid. Nou retounen nan Photo Paint. Ebyen, nan Photo Paint li menm, kisa nou pral fè? Nou pral eseye adousi kontou sa yo, de manyè aske kontou yo parèt vrèman bèl e ke yo pa genyen de zigzag ladan. Ebyen, nou pral nan mask, nou pral nan mask outline, kote ke n ap chanje kontou lan. N ap fè smooth, n ap di n ap adousi kontou. N ap chwazi yon pwen, ok, n ap fè save. Epi n ap wè kijan l parèt nan CorelDRAW a. Ok, bon, fè Ctrl Z pou n ka wè diferans lan. Ok, otomatikman nou wè efektivman ke pwen yo, yo adousi. Men nou poko fini. Nou prale kounye a la, n ap fè, nou pral nan mask outline, n ap fè feather. Nan feather a, n ap mete yon sèl pwen. Ok, nou ka fè l outside. Ok, donk, sa se dènyè touch pou n kab adousi kontou imaj nou. N ap fè save kounye a. Epi n ap retounen sou CorelDRAW. Otomatikman, nou wè rezilta a, li adousi kontou de imaj nou an pou nou. Donk, se sa, se konsa ke w ka retire kontou yon imaj an itilizan Corel Draw. Donk, pou n ka wè rezilta a byen, m pral chanje aryè plan, m ap mete yon lòt aryè plan. Ok, m ap desine yon rektang. Epi rektang sa a, ki koulè n ap ba li? N ap ba li, n ap ba l oranj. Ok, n ap retire kontou nwa lan. Ok, anfen n ap fè shift page down pou l ka parèt dèyè imaj lan. Ok, donk sa se imaj nou an ke nou sot retire kontou lan. Donk, se sa. M espere ke nou te pran plezi nan gade tutoriel sa. Donk, si gon tutoriel ke nou ta renmen ke m fè pou nou, jis mete nan kòmantè videyo a ki tutoriel ke nou ta renmen ke m fè. Donk, se te yon plezi pou m te avè nou. E n ap wè pwochènman pou yon lòt tutoriel. Tchaw!